Nou nan lari a, ou konn bagay yo kijan l ye deja. Nou Brezil, nou pral fè yon vlog, ou konprann. Moun ki poko konnen yo, non pa m se Kervin e ou sou chanèl pa w la ki se Haitian Tube. Si nou poko abòne, pwofite fè sa kounya. But jodi a mwen pral filme yon ti vlog pou m montre nou reyaksyon brezilyen lè yon ayisyen ap pale kreyòl an piblik. Pou moun ki pa konnen yo tou, m ap viv o Brezil e m pral montre nou reyaksyon brezilyen yo lè yon ayisyen ap pale kreyòl. M ap pran yon poz 5 segond, m ap vin kounya. Jan n ap gade a, wè la, la n ap pran asansè, n ap pran asansè pou n al Kafou. N ap pran asansè pou n al Kafou. Mwen kite la, ou wè nou k ap desann. Ou wè jodi a, n ap wè si brezilyen yo rasis a si yo pa rasis. Paske gen anpil moun ki di, a non brezilyen yo rasis, bagay sa yo. So n ap wè reyaksyon brezilyen yo lè n ap pale kreyòl. Nou pa tande sa w di a non. Ede moun desann non baz. Si papa. Bon mezanmi nou pral fè premye tès nou la, n ap pale kreyòl bò brezilyen yo la. Nou wè yo pa may, ok, yo pa may, yo pa may. Sa e dezyèm pati vlog la e brezilyen yo sezi. Bon, ou konnen nou menm ayisyen n ap pale kreyòl, tout moun sezi. E bon, salut tout moun, sa e twazyèm pati vlog la e nou wè brezilyen yo ap gade yo vrèman dwòl paske wè n ap pale kreyòl, yo pa konn sa k kreyòl la. Salut tout moun, bon mwen nan lòj sa ki rele Renier, m ap pale kreyòl bò brezilyen yo, yo sezi, yo pa konn sa k rele kreyòl la, e kreyòl la se pi bèl lang ki gen nan mond lan mezanmi. Bon mezanmi jan m ap di nou an sa e katriyèm vlog mwen kote ke m ap pase bò brezilyen, bon yo pa okipe m. Bon mezanmi jan m ap di nou an, m ap pale kreyòl, kè brezilyen yo ap sote, sa e ti jwèt lò Brezil pou mennen pitit ou pou l vin jwe, ou konprann, ba n ap byen. Mezanmi nou pral pran 2 3 brezilyen ankò but yo sezi wè map pale kreyòl tout sezi tout sezi tout sezi. Se la map mete yon fen nan vlog la but m pa ka filme plis paske kamera ekip la dichaj nou pat metel nan chaj avan n te vini e map di nou abone epi tou tann yon lòt vlog ak gen vlog ki pi bèl sa vle di abone abone nan chanèl la a la pwochèn e chen toubliye. Everybody put your hands in the air. Yeah, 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 se nou ki la FHS Prod, tout team nan. Ou konprann sa ekip la, sa e team nan, vlog li ye, ou konprann reyaksyon brezilyen, lè ayisyen ap pale kòmè, n ap pale kòmè, nou pa di goumen n ap goumen.